Abitid ou bay tèt ou le maten, li ka fè w pase yon bon jounen, konsa tou li ka fè w pase yon move jounen. Sa ka rive lè w leve granm maten, yon bagay ou manje oubyen yon bagay ou fè, li deranje w konplètman pou tout jounen an, san ke gen de fwa ou ka pa menm rann kont menm ou fè bagay la, epi l deranje w pou tout jounen an, ou ka strese oubyen ou santi w pa byen nan po w, epi se yon bagay ou te fè depi lè w te leve ki koz ke jounen w gache, ou pase yon move jounen. Nan ti videyo jodi a, mwen pral pataje ansanm avèk ou 9 bagay ou pa sipoze fè lè ke ou fenk leve nan maten. Se ti bagay ki byen easy, bagay ke nou konnen deja, men m ap mande w pou w kapab rete gade ti videyo a jiska lafen, petèt nan sa yo m di a ka gen yon ti bagay ki te echape w, kounye a la, w ap pran konsyans de sa, ou p ap fè l ankò lè ke w leve nan maten. Si w gen yon ti tan, rete pou w kapab enjoy ti videyo a ansanm avè m. Hello friends, sa se Femme Élégante, yon ti ribrik kote nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Si se pou la premyè fwa w ap gade m, mwen rele Philo. M ap envite w kounye a la pou kapab subscribe oubyen abòne sou chanèl mwen an pou pa rate oken videyo nou pataje. Si ke ou renmen jan de sijè nou pataje sou chanèl la, ou ka gade anba ti videyo a, w ap wè yon ti kote ki make subscribe oubyen abòne, ou mèt jis peze li, epi ou abòne. Mwen garanti w, chak lè m gon ti tan, m ap pote yon nouvo videyo pou ou. Epi ou menm ki abitye gade m deja, mwen di w yon gran mèsi pou sipò w, mèsi paske w pataje videyo yo avèk zanmi w, mèsi paske w like videyo yo, mèsi paske w ap ede nou pwomote chanèl la, and welcome back. Premye bagay ou pa sipoze fè lè ke w fenk leve nan maten, se evite itilize telefòn ou, spesyalman si w prale sou entènèt, w ale nan rezo sosyal, oubyen w pral tcheke imèl, oubyen w prale nan WhatsApp, evite fè sa, paske dèfwa gen movèz enfòmasyon k ap sikile nan lari a, sou entènèt la, gen zen, oubyen gen vye bagay ki pase nan peyi nou, ou konprann sa m vle di w, oubyen gen defwa moun yo gon seri de vye imaj y ap fè sikile nan WhatsApp, yo pa menm bezwen konnen kèlkeswa lè l ye a, yo voye jan de imaj sa yo ba w, se ou lè w fenk leve nan maten epi se imaj sa yo ki vin jwenn ou. Evite itilize telefòn ou granm maten lè w fenk leve, oubyen si se imèl menm w al tcheke, lè w gade se yon bil ki vin jwenn ou ki pral fè w strese pandan tout jounen an. So lè w leve le maten, best thing lan se medite, pran yon 10 minit, si w konn medite, medite klè may ou, ou konprann sa m vle di w la, ou pa ta vle kòmsi al mete kòlonn movèz enfòmasyon nan tèt ou ki pou strese w, se fè yon ti medite, oubyen si w se yon moun ki renmen li, ou ka li, whatever sa k ap bon pou ou a, men evite itilize telefòn nan pou premye bagay. Dezyèm bagay, se evite bwè kafe touswit aprè ou fin bwose bouch ou. L ap pi bon pou sante w lè ke ou fin bwose bouch ou, ou bwè yon vè dlo ki trè trè enpòtan. L ap ede w clean lestomak ou, l ap ede w si ke ou se yon moun ki bezwen pèdi pwa, l ap ede w pou kapab pèdi pwa, l ap ede w pou kapab fè ti po w byen bèl, l ap ede w kenbe po w trè bèl, l ap ede w fè dijesyon. Dlo trè trè enpòtan. So, lè w fin bwose bouch ou, toujou sonje bwè yon vè dlo avan ke w al manje. Epi yon dezyèm bagay, si ke ou se yon moun ki renmen te, li trè enpòtan tou pou kapab fè yon te vè ou bwè chak maten, k ap trè trè bon pou sante. Dezyèm bagay pou evite fè lè w fenk leve nan maten, se evite sòti kite kabann ou san ranje. Menm si ou pa gen tan, pran yon 2, 3 minit pou kapab ranje kabann ou, kite tout afè w byen clean, kite tout afè w nan lòd. Yon fi ou pa sipoze deplase epi pou kite chanm ou byen gaye. Menm si moun pa pral vin antre nan chanm ou, men ou kite tout afè w nan lòd. Si ke ou gen mari, se ou menm ki sòti avan, pase yon kondisyon ansanm avèk mari w, di l cheri, lè ke w leve, ranje kabann nan. Depi se ou ki leve an dènye pou l kapab ranje kabann nan. Men pa deplase pou kite chanm ou, kabann ou san ranje. Katriyèm bagay ou sipoze evite fè lè ke w fenk leve nan maten, se evite manje gwo manje, manje ki gen anpil grès. Evite mete anpil grès nan lestomak ou lè ke ou fenk leve. Pa egzanp, lè w fenk leve, evite manje gwo pla spageti ansanm avèk, oubyen gwo bannann ansanm avèk fwa di. Evite manje gwo manje sa yo lè ke ou fenk leve nan maten. L ap pi bon pou sante w si w manje ti pòm, ou manje banana, bannann mi, ou manje ze, ou manje oatmeal, ou bwè oatmeal, avwàn, ou bwè yon chokola, kòmsi l ap pi bon pou sante w, tan ke ou pran gwo spageti ou mete nan lestomak ou granm maten. Alò, M p ap kritike, m p ap jije non, si se espageti a w gen, si se li menm ou jwenn, ou ka pran. M p ap kritike w, men m panse li t ap pi bon pou sante w si w te pran ti ze bouyi, pistach griye, pen fre l ye. Nou sonje ti bagay sa yo, m panse li t ap pi bon si se yon ti bagay konsa w te pran. Senkyèm bagay, lè ke w leve nan maten, premye bagay ou fè se bwose bouch ou. Pa al pale ansanm avèk moun san ke ou pa bwose bouch ou. Pa al manje san ke ou pa bwose bouch ou. Bon, pati sa, li yon ti jan funny. Gen moun tou natirèlman ki pa renmen bwose bouch yo. Moun nan leve, l ap vire, l ap tounen, l ap manje, l ap pale, l ap fè tout bagay san ke li poko janm bwose bouch ou. Premye bagay ou sipoze fè, lè ke ou leve nan maten, se bouch ou ou bwose. Ou pa ale nan kitchen, ou pa fè lòt bagay. Ou soti nan chanm ou, ou tou rantre nan bathroom nan, w ale, ou lave vizaj ou, ou bwose bouch ou, epi aprè w al fè sa w gen pou fè. Li pa fè sans pou leve nan maten epi w ap mache, w ap fè tout aktivite yo, epi w ap pale ansanm avèk moun, epi pou moun ap pran sant bouch ou, epi w poko bwose. Li pa fè sans. Lè w leve le maten, bwose bouch ou. Se evite kòmanse jounen w san ke ou pa fè yon ti egzèsis, san ke ou pa move kò w, san ke ou pa detire kò w. Menm si ou pa gen tan lè w leve le maten, pran menm 10 minit pou kapab fè yon ti egzèsis, detire kò w, vòltije, kòmsi fè yon ti mouvman pou kapab fè kè w bat fò. Sa ap trè trè bon pou sante w. Menm si ou pa gen tan, fè yon ti sakrifis pou tèt ou, paske l ap ede w lè w fenk leve, paske gen moun ki pa fè anyen menm, ki pa janm fè yon ti mouvman menm, y ap soti, yo pran machin yo, yo deplase, yo tounen, yo pa janm fè yon ti mache, yo pa janm fè yon ti mouvman. Lè w leve le maten, avan ou benyen, menm si w pa gen tan, se nan douch la, avan w benyen, pandan w ap bwose dan w lan, kòmsi w ap fè yon ti chofe, w ap fè yon ti move kò w, k ap trè bon. L ap ba w enèji pou w kapab pase yon bon jounen. L ap ede w fè san sikile nan kò w pi byen. L ap ede w kòmsi pou w kapab chase estrès. L ap ede w, jan m sot di w la, l ap ba w enèji pou w kapab pase yon bon jounen. Bagay se evite rele moun nan telefòn granm maten. Gen moun, yo pa gen tan, se le maten yo di w, yo gon ti tan pou yo kapab rele moun nan telefòn. Men reflechi, gen moun ki pa dòmi leswa, se le maten y ap fon ti repoze. Se pa lè granm maten pou w ap rele moun nan bèy zen, pou w ap rele moun nan bèy nouvèl. Le maten se lè pou moun repoze, se lè pou moun reflechi. Ou pa rele moun nan telefòn. Bon, gon seri de moun, sitou pou moun WhatsApp yo, 5 è di maten, 4 è di maten, moun ap rele w nan telefòn. Evite fè sa, pa rele moun twò bonè nan telefòn. Ou ka rele yon moun 8 è, 9 è nan telefòn. Bon, gen moun menm 8 è, 9 è a, li twò bonè paske moun nan, li pa dòmi, li pa al kouche bonè epi li leve byen ta. Gen moun se lè sa yo, se y ap dòmi toujou. Ou pa rele moun nan kabann a yo, ou pa al deranje moun nan kabann a yo granm maten konsa. Tann yon lè bò 10 è yo, yon lè ki kòmsi ki nòmal pou kapab rele yon moun nan telefòn. Uityèm bagay pou ka evite fè le maten, se evite pran lari san ke ou pa benyen. Pati sa se yon lòt pati ki funny ankò. Gen moun yo leve nan maten, yo soti, y ap fè tout aktivite yo, yo pa janm benyen. Gen moun ki pa renmen benyen, ki pè dlo. Lè w leve nan maten, benyen byen pwòp, pase deyodoran sou ou. Li pa fè sans pou w al travay oubyen pou w sòti, epi pou lòt moun ap pran swen, ap pran sant ou, lòt moun. Depi lòt moun wè w kòmsi yo wè w santi dòmi, yo wè w sanble yon moun ki pa te benyen. Sa ap fè w fatige nan travay la, w chita kòmsi dòmi toujou nan, kòmsi w pa pase yon bon jounen si ke w pa benyen. Lè w leve avan w soti, pran swen tèt ou, pase ti deyodoran sou ou, pran yon bon beny, epi pou soti pou pran lari a. Nevyèm bagay, se toujou itilize twalèt, toujou itilize bathroom avan ke ou sòti, avan ke ou pran lari. Paske ou ka sòti lakay ou, ou pa te itilize twalèt, epi ou gon twalèt ki kenbe w nan lari a, epi li rann ou mal alèz, li fè w pase yon move tan. Si w poko jwenn yon kote pou w al fè bezwen w, depi lakay ou, bay tèt ou abitid. Depi lakay ou, chak maten lè w leve, ou chita sou twalèt la, ou bay tèt ou abitid pou kapab itilize twalèt. Pa kite se lè w nan lari, epi pou twalèt ap pral kenbe w. Gen moun, depi yo fin benyen, yo fin itilize twalèt, yo tou al benyen, paske yo santi yo yo enkonfòtab, bagay sa yo. So, imajine w se nan lari sa kenbe w. Alò, sa ka kenbe, sa kenbe moun tout tan nan lari. Sa ka rive twalèt kenbe w nan lari. Se yon bagay ki nòmal. Ou pa ka evite sa. Twalèt ka kenbe w nan lari. Men pa kite sa ap rive w souvan, souvan, souvan. Si w gon bon kote w a prale, yon kote enpòtan, ou konprann sa m vle di w la, epi kounye a w fin abiye byen fre, byen bagay, epi pou twalèt, twalèt kenbe w. Avan ou deplase lakay ou, pou sòti, itilize bathroom paske ou ka sòti, ou ale, ou al itilize bathroom deyò, ou pa lakay ou pou byen clean kò, epi sa koz ou pase yon move jounen, ou konprann sa m vle di w la? Bon, se sa ke m te pote pou ou nan ti videyo jodi a, 9 ti bagay ke m pataje ansanm avèk nou, se bagay ke nou konnen deja, e si ke gen nan yo ou pa t konnen, ou ka mete yo an pratik, ti bagay ou sipoze fè ki ka fè w pase yon bon jounen. Bon, se sa ke m te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout ti videyo a, ou deja konnen deja. Si w te renmen videyo a, pa bliye ban m love la, abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe. Se konsa w kapab ede nou grandi chanèl la, pataje, like videyo a si w poko like li, pataje nan Facebook, pataje nan WhatsApp, fè sa ke w vle ansanm avèk ti videyo a, epi ou subscribe si w poko subscribe, fè sa avan w deplase, epi ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m pote yon new videyo pou ou. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè. Ebyen, bye for now. Mèsi paske w t ap gade m. Bye!